Salut tout moun. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou m prezante w 7 mèvèy di monn. 1, La Grande Muraille de Chine. Li sitye l nan vil Peken, yon pasaj oblije. Yo te konstwi l pou defans militè, twazyèm syèk avan Jezi Kris, disetyèm syèk aprè Jezi Kris, li fè plis pase 20 000 kilomèt de lon. Li se sèl konstriksyon imen ki vizib nan lalin. 2, La Cité de Petra an Jòdani, youn nan pi bèl sit akeyolojik di Pwòch Oryan. Li sitye antre Lamè Wouj e Lamè Mòt. Se yon lye tout moun ta renmen vizite. Li alafwa tanp e tonbo. 3, La Statue du Christ Rédempteur à Rio. Li sitye nan vil Rio o Brezil. Li se moniman ki plis koni o Brezil. Li gen menm valè avèk Statue de la Liberté Ozetazini ou La Tour Eiffel an Frans. Li se yon senbòl de krisyanism pami moniman ki enpòtan nan mond lan. Li mezire 38 mèt de wotè. 4, Le site Inca di Machu Picchu se yon sitadèl ki sitye nan peyi End. Li konstwi vè lè kenzyèm syèk. Altitid li se 2430 mèt. Sipèfisi l se 325,9 kilomèt kare. 5, Colisée de Rome, ki sitye a Wòm ann Itali. Li gwo anpil, li ka pran yon kapasite de 50 000 spektatè. Li mezire 48 mèt de wotè. Achitèk ki konstwi l lan se yon Women. 6, La pyramide de Chichen Itza o Meksik. Li sitye o Meksik, wotè li se 30 mèt. Li fèt avèk kalkè. 7 pou fini, Le Taj Mahal ann End. Li sitye l ann Agra, yon vil ann End. Li konstwi 1631 a 1648. Chak ane, li resevwa anviwon 10 milyon moun. Mèsi dèske w te rete nan fen videyo a. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante, se sèl fason w ka ede m. Geng geng pou yon lòt videyo. Mèsi.